Hey, bonjou, bonswa, byenveni ankò yon fwa chanèl Bacha Tube la. Se toujou yon plezi mwen vin pataje de trik ki plis enteresan ansanm ak tout moun k ap jwe pwòp tèt nou. Nan videyo jodi a la mwen vin pataje ansanm ak nou yon sipèb bwat sa m twouve ki vrèman enteresan e ki gen anpil bèl opsyon anndan l, tankou opsyon YouTube, Instagram ak anpil lòt bèl opsyon m twouve ki vrèman enteresan andedan WhatsApp sa m konnen anpil nan nou ap renmen. Deja depi premye ide a se bay videyo a yon like, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch yon fason pou pa pèdi youn nan videyo ki n ap poste sou chanèl sa, lakou chanèl la avèk de sipèb videyo ki vrèman enteresan m panse kapab toujou enterese w. N ap mande ou menm pou pase abòne avèk dezyèm chanèl nou an, lakoz n ap rankontre de difikilte sou chanèl sa. Si toutfwa n pa ta poste videyo sou chanèl sa ankò, yon fason w kab rete konekte ansanm avèk nou. N ap kite link dezyèm chanèl la nan deskripsyon videyo a pou w avèk nan premye kòmantè a, yon fason w pase ba yon abòne sou li, yon fason si nou pa ta poste videyo sou chanèl sa ankò pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou. Byen rapid n ap klike sou WhatsApp la pou vin pataje sekrè yo ansanm avèk ou. Lè w pa pè n ouvri WhatsApp ou a konsa, w ap wè WhatsApp ou a li menm li an stil WhatsApp Delta, men li menm li gen plis opsyon ke WhatsApp Delta e li pa Delta tou. Ok, si w ap byen gade l la Delta m te pataje avan yè w ap wè l tankou WhatsApp Delta sa. Men li gen anpil bèl opsyon anndan l ke WhatsApp Delta li menm li pa gen. Si w vire konsa la, ou pase dwèt ou konsa, wè, si w vire l konsa la. Ou vire l konsa, w ap wè li gen lòt opsyon la ke WhatsApp Delta pa gen. M pral pataje ansanm avèk nou kijan ke ou menm yo fonksyone. Si ou menm ou vire konsa la, w ap wè li gen lòt opsyon la ke WhatsApp Delta pa gen la, ok. Kounye a la, m pral pataje ansanm avèk nou kijan nou kapab konfigire WhatsApp nou an e pale nou de opsyon sa yo ki ajoute sou li a la, kòman pou nou menm pou nou kapab rete ansanm avèk yo pou nou kapab itilize yo sou WhatsApp la nòmalman. Se rete gad videyo a jiska lafen pou kapab konprann tout bagay. Ou prale sou foto pwofil ou anlè a la, ou prale sou 13 opsyon, ok. Ou prale sou 13 opsyon e lè fini ou klike sou setting. Lè w fin klike sou setting la, w ap klike la sou di tèm. Lè w fin klike sou di tèm, w ap klike la sou lòt tèm. Apre sa la w ap klike la sou download. Ok, apre w fin klike sou download, n ap kite link yon tèm nan deskripsyon videyo a pou yon fason w kapab ajoute sou WhatsApp ou a san okenn difikilte. Pa egzanp la, si m ajoute tèm sa ki se Dio Mais la, right? Ok, WhatsApp ou a li menm ap parèt konsa la. M toujou WhatsApp la li menm li vrèman stile ansanm, li vrèman stile ansanm avèk tèm sa, men n ap mete yon lòt tèm pou ou, n ap ajoute tèm sa pou ou yon fason w kapab konnen kijan ke ou kapab itilize li, nan ki tèm ke ou menm w ap kite li k ap pi bon pou ou. M klike anlè a la, m klike sou trace option, m klike la sou setting, lè m klike sou di tèm, ala m klike sou load theme, apre sa m chèche fichye ke li download la la, m pral chèche tèm nan, m ap kite nan deskripsyon videyo a pou nou ankò pou nou kapab ajoute sou li. Ok, rele Dioma WhatsApp prank. Lè w fin ajoute tèm nan sou li la, WhatsApp ou a li menm l ap parèt konsa la. M twouve li vrèman stile ansanm avèk tèm sa, e tèm sa mwen m vrèman renmen l tou. Ok, pa egzanp la, si w vire konsa la, Si w vire l konsa la, w ap jwenn tout voice ou yo ke yon moun te voye ba ou sou WhatsApp la, w ap jwenn tout voice yo nèt. Konsa ke ou menm kapab klike sou yo, konsa tou ou kapab ajoute mizik ou yo, ou kapab tande mizik ou yo sou li lè ou menm ou fin ajoute l la. Ou kapab modifye volim nan nan menm kote a tou, si w klike la sou ti ba wè youn anwo youn anba yo la, gen eko milye tou, la se kote ou kapab ajoute la pou kapab ogmante volim ou yo, kapab diminye volim ou yo san okenn difikilte. M twouve opsyon sa li menm li vrèman enteresan la, sou WhatsApp la la ki vrèman bèl. Si w retounen la, ok, si w retounen nèt, si w pase dwèt ou konsa ankò, w ap jwenn opsyon sa la. Si w klike sou sin Ayiti an la, ok, w ap tou moute sou Instagram la san okenn difikilte, ok. W ap tou moute sou Instagram la, w wè l tou voye w sou Instagram. Si w retounen la, ou klike la sou sin Telegram nan la, l ap tou voye w sou Telegram la san okenn difikilte la, nòmalman. Si w retounen ankò la, w klike sou sin YouTube la la, l ap tou voye w sou YouTube. Sa vle di ou pa bezwen nan retounen, si w deja sou WhatsApp, ou pa bezwen nan retounen pou ale sou yon lòt aplikasyon ankò, men sou menm WhatsApp la w ap jwenn tout opsyon sa yo la pou kapab ale sou Telegram. Si w klike nan mitan an la, ou kapab jwe mizik ou yo. Kòm m pa vle jwe mizik mwen yo, akoz de copyright la, m pa vle al pran copyright sou YouTube la akoz de mizik yo. Sin sa yo la, se sin ke ou kapab kontwole mizik ou a san okenn difikilte. Si w klike la sou A40, la se kote w ap jwenn A40 WhatsApp ou a, ou kapab modifye l la san okenn difikilte la, ok. Si w retounen la, w klike sou chat, sa e kote ke ou menm w ap jwenn tout kote ou kapab modifye l la. Si w klike la sou visibilité des médias, sa vle di si w pa aktive opsyon sa ki se visibilité des médias, lè yon moun voye yon videyo ba ou oubyen yon foto oubyen yon mizik, ou p ap jwenn li sou fichye telefòn ou. Sa vle di si yon moun voye yon imaj ba ou, ou p ap jwenn li nan galeri ni Google Photo, fòk ou menm ou aktive opsyon sa pou kapab jwenn li san okenn difikilte sou galeri telefòn ou an. Si ou menm avan ou dezenstale yon lòt WhatsApp ou mete yon WhatsApp, w ap klike la sou sauvegarder discussion. Ok, la depi ou fin sauvegarder discussion, ou kapab dezenstale premye WhatsApp ou te genyen an, pou kapab ajoute yon lòt WhatsApp san okenn difikilte la. Ok. Si w retounen, w klike sou 3 ti pwen anlè a la, w klike sou Trois options, klike sou Setting. Apre sa, lè w klike la sou Privacy and Security, si w aktive Free slash send, okenn moun p ap wè lè ou menm ou anliy sou WhatsApp. Si w aktive Add your status, sa vle di w ap gade stati yon moun an incognito, san moun nan liy li poko janm wè ke ou menm ou te gade stati l. Si w klike la, ou aktive Show Bluetooth After Reply. Lè w fin aktive opsyon sa a, okenn moun p ap wè lè ou menm ou li mesaj yo, se sèlman lè w fè moun nan reponn l ap wè, lè w fè moun nan repons l ap wè ke ou menm ou te li mesaj li yo. Gen anpil lòt opsyon andedan WhatsApp la m p ap gentan montre nou. Si n ta renmen m fè yon dezyèm videyo, pa neglije di sa nan yon kòmantè, m ap fè yon dezyèm videyo pou m vin pataje ansanm avèk nou. W ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo.